Hello guys, byenvini yon lòt fwa ankò sou Ilmax TV pou yon nouvo videyo. Jodi a la mwen vin pale de tèm sa ke semèn sa yo m pale de li anpil anpil, se kesyon freelancing. Gen anpil moun k ap poze kesyon, kòman mwen kapab vin devni yon freelancer? Mwen kapab travay ak tèt mwen san mwen pa gen yon orè fiks pou mwen al travay nan yon biwo, pou mwen ale travay de lendi a vandredi oubyen de lendi a samdi nan yon orè detèmine. Sinon ke pandan w chita lakay ou, ou kapab travay epi fè lajan mete nan pòch ou. An gwo se sa ki yon freelancer. Donk mwen vin ba ou 3 etap pou ou fè osi senp ke sa pou ou kapab devni yon freelancer pou ane 2022 sa. Paske m ta renmen ke jèn ayisyen nenpòt kote yo twouve yo nan nenpòt peyi ke nou ye, pwofite de okazyon sa paske lontan li pat posib pou ou te fè kòb pandan w chita lakay ou, paske nou te toujou tande nou granmoun lontan yo di chita pa bay. Donk kounya la ou kapab anndan chanm kay ou avèk pijama sou ou, w ap travay. Donk mwen vle ke nou pwofite de okazyon sa yo, de opòtinite sa yo ke jenerasyon sa li menm li genyen. Pa bliye ke Nerimax Design se meyè opsyon si ou an Ayiti oubyen ou an Repiblik Dominikèn ou vle enprime nenpòt bagay la, billboard, flyers, afich, vinyl, banner, nou se meyè opsyon pou kominote ayisyèn nan kapab jwenn travay avèk bon pri epi sitou de bòn kalite. Epi pa bliye tou, e yon sèl bagay sa li menm ou pa gen pou peye yon goud, menm jan avèk freelancing, se abòne avèk paj Facebook nou an avèk chanèl YouTube la, Ilmax TV. Ou pa gen pou peye yon goud, se youn nan fason ke w kapab sipòte travay ke nou ap fè a. Donk, an nou kòmanse touswit, san pale anpil, 3 etap pou w vini devni yon freelancer pou ane 2022 sa a. Premye etap la pou devni yon freelancer se osi senp ke sa, se chita pran yon moman, rale kaye w oubyen rale telefòn ou, chache nòt, ekri nan kisa ou santi ou bon, nan kisa ou santi ke ou genyen yon ekspètiz, oubyen ou pa bezwen yon ekspè nan domèn nan, depi ke ou konn sa w ap fè a byen, ou santi ke ou kapab ofri yon sèvis. Pa egzanp, nan ka pa m nan, mwen se yon graphic designer, m ap travay nan domèn sa depi plis ke 11 an. Donk, mwen menm, mwen chwazi freelancing pou mwen ofri sèvis kòm yon graphic designer. Ou menm, se anglè, fransè, espanyòl, se nan lang ou bon, ou kapab travay kòm yon tradiktè. Ou tradwi an anglè, de fransè a anglè, de anglè a fransè, de fransè a espanyòl, de espanyòl a pòtigè, eksetera. Ou menm ou se yon moun ki nan kesyon maketin dijital la ou santi ou bon ladann, ou konn fè bon jan ad ki fonksyone, ou kapab ofri sèvis ou kòm maketè dijital, ou kapab ofri sèvis ou tou si w konn fè website, si w konn travay nan kesyon bati store online, sèvis sa yo, yo vrèman ap chache yo. Donk, premye etap la, se pran yon ti tan, gade pou wè kisa ou santi ou fò ladann, kisa ou santi ke ou kapab fè, epi avèk li menm, li kapab konvèti l an lajan. Dezyèm etap la, se kounya la, se chwazi yon platfòm pou kapab konvèti skill sa ou genyen an, konesans sa ou genyen an, ou konvèti li ak lajan reyèl pou mete nan pòch ou. Donk, se chwazi yon platfòm, nan lis platfòm sa yo, mwen toujou rekòmande nou Fiverr, paske jan nou konnen l deja, mwen travay sou Fiverr, sa pral fè apwoksimativman 3 zan. Donk, mwen toujou rekòmande Fiverr, men gen moun ki renmen travay sou Upwork, gen moun ki renmen travay sou freelancer.com, gen moun ki renmen travay sitou pou moun ki konn pale espanyòl yo, yo konn travay sou Workana, epi gen yon pakèt lòt ankò. Just antre sou Google, mete freelancing website oubyen freelancing platform, w ap jwenn tout meyè platfòm ki genyen pou kesyon freelancing nan. Epi dènye etap la ki se twazyèm etap la, se bati yon pòtfolyo. Se youn nan rezon ke anpil moun yo pa jwenn kontra. Paske dèfwa lè kliyan mande ou, ban mwen wè travay ke ou fè deja pou yo kapab konnen èske plizoumwen ou konnen sa w ap fè a. Donk, ou pa gen yon pòtfolyo pou kapab montre travay ke w fè deja, donk se deja yon pwen an mwens pou ou menm. Donk mwen rekòmande nou kòm twazyèm pwen se bati yon pòtfolyo. Mwen rekòmande nou menm jan ansanm avèk mwen menm, antre sou behance.com, ou kapab kreye yon pòtfolyo, ou kapab mete kantite pwojè ke ou vle a, ou kapab kreye genyen yon pòtfolyo. Nenpòt moun ki mande w yon pòtfolyo, ou pa bezwen ap mache avèk katab nan men w, ou just voye link Behance ou bay moun nan, l ap kapab wè tout travay ke ou reyalize. Sitou pou moun ki nan kesyon graphic design nan, sa se yon bagay ke ou pa ta sipoze neglije, fòk ou genyen yon pòtfolyo an liy pou nenpòt moun ki ta mande ou pou wè travay ou, pou ou kapab genyen yon referans. Nan ka pa m nan mwen ofri ou free e Behance paske li menm se li li koute mwens kòb, men si w kapab genyen yon pwòp website ki apateni avèk ou menm, yon portfolio online, ou kreye yon website, ou mete travay ou, se ankò bokou mye. Men si ou pa genyen mwayen pou w fè sa, ou kapab ale sou behance.com ou kreye yon portfolio, epi sa tou li mache trè byen. Se la m te rive ansanm avèk videyo sa, pa bliye pataje li tout kote nan tout gwoup, nan tout gwoup WhatsApp, gwoup Facebook, pou l kapab rive jwenn tout moun, tout jèn ayisyen ki ta renmen travay an liy, ki ta renmen devni yon freelancer pou ane 2022 sa. E pa bliye Nerimax Design se li menm ki patrosine videyo sa, li se ekspè nan kesyon enpresyon, nan kesyon bwodri inifòm, tout jan de bagay sa yo, Nerimax Design kapab ba ou bon sèvis si ou an Ayiti oubyen Repiblik Dominikèn. M ap kite link Fiverr mwen nan anba videyo sa pou si yon moun ta vle jwenn sèvis graphic design, kreyasyon logo, kreyasyon flyers pou nenpòt event ou genyen, kontakte m sou Fiverr epi di m ou se Ayisyen, m ap kontan ba ou yon bèl discount epi tou ba ou yon sèvis de kalite. Donk, sa m rete pou m di nou se a byento nan yon pwochen videyo. Babay.